Depi mè Chanèl bat bounda l, m ap fè tansyon an tire l. E sa m rayi nan li an wi, l toujou an reta. An e sa m sonje yon bagay li renmen di wi, ou pa dakò, e sa m renmen nan li an wi. Epi tou, papa l gon lòt ti mo ankò, you know me, m tèlman love bagay sa. Cheri men mwen. Kot papa w pran vre? Oh, cheri pa banm vitès, m pa prese non. M pa prese. M mande w si m pa prese w ap di a man. E mwen k pote w manje epi w pou m chita sou li. Kòman pou chita sou mwen? Sa vle di m pa ka chita sou w li. Non, w pa ka chita sou mwen. Pote manje epi w pou m chita tande. M ap chita. Oh, Mè Chenèt. Woy. Apa w pou kò w menm? A m pou kont mwen wi pas la. Pa gen ti bagay m t ap di nou avan yè a k mete w dozòd avèk frè a non. Non, pa ti bagay non frè a. Oh, ti bagay piti l ye mesye. E kote ke zanmi nou ka regle sa. Konprann? Nou ka regle sa. Pa janm zanmi twòp zanmi ankò. Oh, fò w zanmi l monchè, fò w zanmi l. Sa k gen la pas, anfòm pas? Oh, vin balo zanmi m, vin balo. Pa ko ale, pa ko ale monchè, pa ko ale. Vin balo zanmi m, vin balo. Vini, vini. Wa wa enkoni. Vini, pa enkoni l ye. Nou non mi. Vini, vini jwenn frè w, vini, vini, vini jwenn frè w. Ya, si w pa renmen m pa vini non. Pitit gason m gade. Wè, lè w zanmi avèk yon nèg pa kite nenpòt ti bagay mete nou dozado. Konprann? Se frè nou ye, zanmi nou ye, konprann, fò nou rekonsilye. E fò m di nou sa mesye, fò m ta al manje avè nou. Konprann? Fò m ta al manje avè nou, sa k pase? Ou gen manje? Manje? Non, m pral mennen nou mesye. Nou al ansanm, m pral mennen nou nan restoran pou nou pral manje. M zanmi a misye pè. Wi, bravo mesye, m kontan. Alèz. M pral mennen nou, ann ale mesye, ann ale mesye. Men ma misye nou pa ka viv san lòt non pè a. Pa vre bèl chennen. Eh, si tout nou pa manje ansanm la pè a. Yes, bèl chennen. Prep prep, talk chòv. You know wi. Yes. Yes, nou pap janm nan kont. Jamè. M dakò wi mesye. Alèz. Nou pral manje ansanm. Wi. A lè m te fè, lè m te nan silabe wi. Yeah. Lè m te lekòl. Mesye, m renmen nou anpil wi mesye. Se nou konn pi bo ti gason wi. Nou menm pè a. Sa k pase la? Pè a, se yon konplo ranje a tòk chòv. Se yon konplo ranje a tòk chòv pou tiye m. M pa ka ranje konplo. Eh, pè a, ou pran melanin. Sa pa. Pè a, m ap fout goumen a misye la jodi a pè a. Non, pa goumen a misye. Ou fin di nou ka e frè nou ye. Ki m ap fout fè w la? Jessica. Sa. Sa. Mezanmi nou regle sa. Jere sa. Pè a, m te di pè a. Moute sou kabin nan, bèl channel. Moute sou kabin nan. Pa fè sa, mesye. Pa fè sa. Pa fè sa, mesye. Kòman, kòman sa pè a? Mesye, pa fè sa, mesye. Regle sa, mesye. Se de timoun. Oh! Kot ti lari tòk chòv? Kot ti lari tòk chòv? Pa konnen. Jessica. Se de timoun, mesye. Ah! Jessica, anba frechè a la ou vin pran. Ou vin chita ti lari, vini m ba l ou. Tòk chòv, m ap fout touye ti lari pou nou. Moute sou kabin nan, bèl channel. Bon, talè moute. Moute sou li. Mesye, mesye, oh, mesye. Moute sou li. Li menm kout lestomak pè a. Bay vag, mesye. Talè pè a, li menm kout lestomak. Mesye, bay vag. Sa w genyen pè a? Mesye, m di nou pa fè sa, mesye. Talè pè a. Poko, mesye, m di nou non, mesye. Talè m dyòl avè l. Poko manje, relax, tann nou manje, cheri. Mesye, kite sa non, mesye. Tann nou manje. Mesye, manje a, manje a prèske fini nan restoran, wi. Ann ale, ann ale, monchè, ann ale manje. M pa zanmi l. M pa zanmi l. Misye kite ban m yon kout lestomak wi pè a. Men bay vag pou l pa ba w yon lòt ki ka touye w. M pa pran m avè l pou li non pè a. Pa fè sa, monchè.